Mwen konnen ke tout moun gen on rèv oubyen on bi ke yo ta renmen akonpli nan lavi an. And sa k rive, se paske moun gen madanm, yo gen mari, timoun y ap chèche lekòl, yo gen travay, yo vin panse ke yo pa gen ase de tan pou y akonpli bi sa yo. Men jodi an m ap ede w. Ou ka wè jodi an se yon samdi l ye, mwen pran ni madanm, ni pitit m met nan machin nan, and mwen vin travay sou rèv pèsonèl pa m. And sa sa fè 3 zèdtan chak jou mwen off, apre 45 semèn, vin egal 7 semèn travay kote m ap travay sou pwojè pa m. M ap ankouraje w pou itilize ti teknik sa a, paske si w gen yon bagay, ou gen yon sèl lavi an pou akonpli l. And si w fè 3 zèdtan chak lè w off, sa vle di w gen tan pou repoze, pou byen manje, pou bwè, pou manyen madanm nan, w ap wè jan w ap rive lwen apre 5 an oubyen 10 an. Non pa m se Steve Isidore, sa se Titimbo Podcast, m ap ankouraje w pou abòne sou chèn YouTube lan, paske m toujou bay enfòmasyon ke moun k ap bati yon lavi ka itilize. Mèsi paske w branche la avèk mwen toujou, a la fwa pwochen, mèsi.